Bonsoir, bonsoir, bonsoir à tous, bonsoir à tous mes amis. Mèsi avèk tout moun k ap sipòte, mèsi tout moun ki abòne, mèsi avèk tout moun ki pral abòne, gran mèsi. Jodi an mwen pase pou nou kapab pale sou kwayan, sou kretyen. Èske yon kretyen kapab fache? Èske yon kretyen kapab enève? Lè nou gade nan Matye 5 vèsè 11, li di benediksyon pou nou lè moun va joure nou, lè y a pase, lè y a pèsekite nou, lè y a fè tout kalite manti sou nou, paske se moun pa m nou ye. Wi, yon kretyen sipoze, menm si y ap pèsekite w, ou pa sipoze di anyen, rete kalm, Bondye ap konbat pou nou. Lè y ap fè manti sou ou, ou pa bezwen kraze kò w tou non, paske Bondye ap defann ou. Èske w konprann? L ap defann ou. Sa ou gen pou enkyete w se si w konnen ou antò, men yon kretyen pa sipoze ap chache kont, ni ap mache pèsekite moun, sa se pa pou kretyen sa. Yon kretyen, ou sipoze genyen bonte lakay ou, tou prèt pou ede moun, tou prèt pou sèvi, dayè ou aple a sèvi. Ou aple a sèvi. Bondye pa t vini pou moun te sèvi l sou latè, li te vin sèvi moun. Si nou menm nou se disip li, nou sipoze fè sa l te konn fè. Alò nou aple a sèvi, nou pa aple pou moun kapab sèvi nou, ni pou nou pèsekite moun, ni pou nou toumante moun. Sinon, mete kè kontan nan kè moun, bay moun plezi, epi tou fè kè moun kontan, ede moun nan fason ke nou kapab. Se a sa ke nou aple yon kretyen. Yon kretyen pa ka anmède moun, chache moun kont, e toumante moun. Men, èske yon kretyen oblije aksepte tout sa yo fè l? Èske yon kretyen oblije kite yo pilonnen l, kite yo pran l, hein? M te jwenn yon bagay la, hein? Pran l tankou napkin sa la pou yo kapab pran l konsa, hein? Epi voye l jete. Non. Mwen pa rete kwè sa. Bondye ki Bondye fache a plizyè repriz. Bondye ki Bondye, li nève a plizyè repriz. An nou pran egzanp, lè Bondye te antre nan tanp lan, lè li rive li wè yo pran tanp lan pou yo kab kote pou sipoze pale pawòl Bondye, pou adore Bondye, yo pran l pou yo kapab fè l tounen mache. Humm ou te jwenn pa gen anyen ou te bezwen nan tanp lan ou pat jwenn non, pwostitiye, e jwèt aza, ou bezwen yon poul wap jwenn, ou bezwen yon kabrit wap jwenn li, pa gen anyen ou bezwen nan mache anndan legliz la ou pat jwenn li. Bondye te enève, li te di non, m pap asepte yon bagay konsa. Ebyen sa l te fè? Hein li voye jete, li kraze, li brize. Èske w konprann? E se pa sèl la Bondye te fache, Bondye te fache nan Bib lan. Bib lan di li fache pandan plizyè repriz. Humm Se pa paske ou se kretyen pou ap asepte nenpòt bagay. Gen de bagay ou pa oblije asepte. Gen de bagay ou oblije kale je w pou w kapab di non, mwen se moun tankou se tout moun. Se pou di non, mwen pa asepte pou yo kapab vyole dwa m. Paske etanke kretyen, etanke moun, ou gen dwa. Alò, poukisa m vini avèk sijè sa a? Se paske gen anpil moun ki panse depi ke w se kretyen, se pou asepte tout bagay. Depi w se kretyen, se pou w fèmen zye w pou w kapab bwè nenpòt vye dlo yo ba ou. Depi w se kretyen, se pou w bouche nen w pou w ka pran nenpòt sant. Se pa vre! Bib la pa di sa. Li pa di sa. Ou sipoze respekte moun, moun sipoze respekte w. Ou sipoze pa vyole lwa moun pou moun pa vyole, e pa lwa moun non, dwa moun pou moun pa vyole dwa pa w. Respè, kisa yon respè ye? Respè pa, ou pa jwenn respè konsa. Respè a, ou respekte tèt ou, epi pou yo kapab ba w respè. Imajine w m pa respekte tèt mwen, ki moun ki pral respekte m? Pèsòn! Ou respekte tèt ou pou moun kapab respekte w. Alò wi, yon kretyen kapab fache. Sa yon kretyen pa ka fè, se aprè ke l fin fache, kounye a pou l al dòmi avèk kòlè nan kè l, paske Bondye pa dakò sa. Li pa dakò sa, nan Efezyen 4 vèsè 26, li di konsa, si nou an kòlè, veye kè nou pou kòlè pa fè nou fè sa k mal. Pa al dòmi ak kòlè nan kè nou. Pa bay Satan pye sou nou. Se sa yon kretyen pa ka fè. Si w fache, ou pa ka al dòmi avèk kòlè nan kè w. Satan pran pye sou ou. Fòk nou pa bay Satan pye sou nou. Alò, wi, nou kapab fache. Wi, nou kapab an kòlè pou nou kapab defann dwa nou. Ke Bondye beni nou. Los amigos dominicanos, yo decía que un creyente puede enojar, puede estar molestia. Si alguien le hace algo, entonces no es por ser creyente que debemos soportar cualquier cosa, porque tiene algunas veces debemos decir que no, no vamos a soportar algunas cosas. Cogí el ejemplo de cuando Jesús entró al templo y vio que cogieron el templo para hacer un mercado, que vendían todo tipo de cosas y jugaban por dinero ahí en el templo, hacían muchas cosas indebidas adentro del templo. Jesús se enojó, se enojó y habló y botó muchas cosas y tiró muchas cosas. Y dije que sí, lo que un creyente no puede hacer es, después de estar enojado por una cosa que lo han hecho o dicho, entonces es ir a dormir con esa molestia que no debería, porque la Biblia dice que no. Ahí vemos en Efesios 4:26, dice que un creyente no puede ir a dormir con el corazón, ¿cómo yo digo eso? No debe ir a dormir con molestia, con problema, con su corazón. Debería arrepentirse y pedir perdón a Dios. Entonces, por haber estado enojado. Entonces, todo eso que yo estaba hablando, que Dios le bendiga.